Senyè Jezi. Gad yon lafen k nan mouda m, Senyè. Yo di lafen se lè Jezi vini lafen di moun ap vini. Mwen granm bonè sa lafen nan mouda m. Oh! Lafen ap touye m. On kowonaviris nan veye a, yo di yo wi, li pran moun. Pran lafen an, pran lafen an pou tchwe lafen an, pou tchwe grangou a. Non li pa pran grangou a, se moun pou li pran. Moun pou li pran pou li tchwe. Gad yon lavi. Kowonaviris, pou fout tchwe chyen, pou tchwe chwal, pou tchwe bourik. Si w tande yon tsunami, ou mèt konn se Jerry. Ak gou menm. Enben, mete m an karantèn, yon pa pre djòl mwen konsa la. Kòm se fout kowona wap ban m wi. Kowona deyò. Kowona deyò pou pa pre djòl mwen konsa. Si w parèt pre premye minis. Bon kèk kontwòl, wap pale la. A menm kwa demanten la menm manje poko manje menm. Sa k di w sa? E yon pwofèt ou ye? Ou genlè grangou vre. Oh! Ou grangou? Mwen de bwa m grangou la. Gade. Bon, bon ou grangou. Menm twalèt m pa ka pouse non. E ou pa bay. Ou grangou e ou pa bay. Non gen de lè m pa bay anlè m bay anba. Oh! Pase. E pa gen mwatye Petyon. Petyon? Sa kare anpil wi menn. Petyon wè sa ye? Sa. Hein? Petyon wè sa ye? Non ou konnen l brav. Sa rele frè bisantnè. Ou renmen l? Hey! Jan m renmen danse sou bisantnè. Ok. Ou te lekòl pa vre? Ou te lekòl? Hein? Ou te lekòl pa vre? Si m te lekòl. E mwen te konn premye wi. Malgre m pa t rive twò lwen, si nan sizyèm A m te rive. E mwen ki te pi fò lekòl la wi. Ou te konn premye kè kontan? Woy! Mèt la moutre moun ti A, m pase moutre moun ti B wi. Ban m pale avè w, ban m pale avè w, ban m pale avè w. Hein? Wè la, kòm ou grangou se patnè m ou ye. Wi. 50 dola fèt nan di. Si m patnè w ban m wi. Otreman di, 250 goud. Li fèt nan di. M pa ka ba w l konsa. M ap poze w yon kesyon depi w reponn li, 50 dola pou ou. E kòb sa ki 250 goud la? Wi li menm monchè, men, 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 bisantnè. Wè nèg sa, li pa janm souri. Apa li rete li boude sou moun, li pa janm ri menm. Kè kontan, stop, stop, stop. M pral poze w yon kesyon la. Gad chapo l. Kèt. Kè kontan, pou nou kòb la ye, mwen. Jerry, menm si w pran chapo a ban m. E sa ki nan tèt ou la? E sa ki nan tèt ou la? Enben, si m gen de chapo, li pa pi bon? Ok, kontan. On chapo sou tèt nèg la. M ale. Solèy pa solèy. M ale baz, m ale. Kòman w ale a? Ou pa ka ale non. Epi m ap pale avè w, ou rete la. Enben, ou pa ka kout mwen. Ok, ok. On chapo sou tèt ou nèg. Solèy pa solèy, li la. Lapli pa lapli. Kè kontan, pe la, pe la, pe la, pe la, pe la. Ou pa wè? Pe la, monchè, pe la. Epi li nan pa Brazil nan tou wi. M prale wi. M pa poze kesyon ankò non. Kòman w pa poze m nan? Ou prè? Mwen lè m grangou si w pa vle poze m kesyon, w ap poze m jan w vle a wi. Èske w prè? Hein? Di m ou prè. Kòman m prè a la pap m prè a? Reponn, m prè. An kreyòl pou m di w? Reponn kè kontan, m prè. Oh, enben tchwe m non. M pa ba w kòb la non. Di m prè kè kontan. Di m prè. M bò kote w wi. Ah, di m prè, prè pou repete. Jerry m prè. Ou konnen mwen m pa vle pale kreyòl. Ok, ok. E fransè m vle pale. Ann ale, ann ale, M prè. Ene. Hein? Ene. Ti kesyon piti sa m pa reponn yo. Ene. Poze m gwo kesyon. Ah. M rive lwen lekòl la. M pa bezwen konnen. Poze m gwo kesyon. Ene. Ene. M di w ti kesyon sa twò piti. Ene. Lòt jou la, m rive lwen wi lekòl la. Ah, ebyen, reponn li. Ene wi. Wi. 1. 1, ne, 1. Ah wi, 1 plis 1. Ah, m pa t m di w 1, ne, 1. Sa l bay? Non, lè w gaye l la, l manke. Ah, kè kontan m prale wi. 1, ne, 1. Wè la m fin manje la, m pa ka pale anpil. Ale, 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 ale. 1, ne, 1. 1. 1, ne, 1. 1, ne. 1. Li ban m yon son 3. 1, ne, 1. 1, ne, 1. 2. 2. 1, ne, Kare. 1, ne, 1, 11 li bay wi. 1, ne, 11. Ay fout de gare. Sa l bay? Kote lekòl? Ban m di w la ou menm. Ki bò te fè vin rèd nou? Nan lise? Non. 1, ne, 1 bay 11 baz. Fout 2 l bay. 2 l bay. Ou pa Se kare wi menm. Tande son an. 1, ne, 1. Li te ka bay 3. Se 1, ne, 1 bay 11 baz. 2 l bay. Se 11, kè kontan. Mwen fout tout 2 l bay. Se 11. M pale, m pale, m pale, m pale, m pale. M pa fè kite egare. Ou pa fè egare. Ah? Gade. Wè li baz. Mwen m konnen mwen menm, m tou m fè byen nan zòn nan. Mwen fè byen. Misye zanmi. E menm gen wi, ban m kenbe la. Ah, kenbe la monchè, misye grangou. M di m ap ba l kòb sa, men m poze yon kesyon pou l reponn kesyon an. M di misye 1 ne 1, li di oh wi 1 ne 1 bay 2. Sa l bay, koupe diskisyon, sa l bay. Sa k fè w egare konsa ou menm, woy? Kòman sa fè m egare a? Woy! Eh, wi, wi. Kòman se egare? Wi, pale. 1 ne 1 yo di w wi. Wi, 1 ne 1. 2 1 ye. Enben sa m pou di la. 2 1 ye. 1 ne 1 pa 2 ditou. Sa pi mal ke kowona. M ale. Kòman li pi mal ke kowona? Enben, sa pi mal ke kowona. N ap ba w plezi, n ap fè kè w kontan. Epi w pa vle rann nou sèvis pou al sou YouTube, pou al abòne avèk chanèl nou an, Mak Sony Kè Kontan, Mak Christina Meli. Nou tande? N ap fè w konnen w pa vle fè nou kè nou kontan. Hello guys, kòman nou ye? Kòman n ap bouje nou anfòm? Se pou nou abòne avèk chanèl la si nou renmen m, ok? Nou renmen nou. Mwen renmen nou anpil. Mwah! E bon, lè w di gaz la, mwen m p ap di gaz tou. E yo gaz, abòne tande. Ou tande gaz, pou m fout ou plezi. Si w pa.